bagay. Oh, Bondye, nou te kite m te mouri pito, mwen te fè bagay sa. Papa m pa konnen, Senyè, pito mwen te mouri. Mwen se mesye Gérard Joseph. Gérard Joseph, se pa Gérald, se Gérard. Wi. Gérard Joseph, se sa? Yes. Ok. Donk, m sot pale avèk youn nan avoka ki te asiste w, asiste Obed, antouka nan entèwogatwa l nan dcpj, ki di m ke l te avèk ou vandredi, li te avèk ou samdi. E donk la, w ap pale ak nou. Kote enfòmasyon sa sòti selon ou ke ou ta mouri, ou ta pann tèt ou, ou menm se tande w tande sa tou? E m ap fè yon ti deplase kote m ye a paske m genlè mal pou tande w. Men nan kèl sa m te gentan tande yo, m ap ba w kèlke presizyon ladan yo. Wi. E wi, sa avoka di w lan se vrè, paske se li menm ki fè dosye nan tout, e li menm ki fè swivi nan tout dosye yo pou mwen. E nan moman ke m te tande koze yo, lè m te tande koze yo, se ki vle di ke m te a la rechèch yon avoka ki te pou akonpanye mwen pou m te mennen Obed nan dcpj. Men vwala ke avoka m te konsilte yo te tèlman, paske mwen m pa t, premyèman m pa te vle ale pou kont mwen. M te vle pou m te gen yon avoka ki te akonpanye mwen, epi lè nou rive dcpj pou ba yo te kapab pale, epi pou te gen lòt moun ki te pou temwen tout sa Obed ap di yo. Vwala ke, men avoka m te rankontre yo, yo te tèlman cheran, m pa t kapab abòde yo. Se vle di m te oblije ap fè rechèch wè si m te ka jwenn kèk avoka de dwa de lòm. Ebyen, vwala ke sa te vin pran m tan. Se vle di, bagay la m te tande l pale de lendi a, lendi swa, m te vin konn sa. Se vle di depi madi m te dwe mennen Obed ale pou ta reponn a la kesyon poze pou sa yo. Ok, donk ou menm ou t ap planifye pou te mennen misye dcpj? Kòman? Non, m di ou t ap planifye pou mennen Obed dcpj. Si m pa t pale avèk Non, m di ou t ap planifye, ou t ap planifye pou te mennen Obed bay dcpj, se sa? E, an palan de kiyès? De avoka a? Non, non, ou menm, ou menm, paran Obed. Nou t ap planifye pou nou te mennen Obed nan dcpj aprè n fin tande nouvèl la. Non, mwen menm, m ap di w wi, mwen menm m te, lè m fin tande nouvèl la, kounye a m tande se non misye k ap site. Epi, kounyela, m ap regle yon bagay la, pa bezwen vini, pa rive sou mwen, m ap regle yon bagay la, ou mèt ale, ou mèt ale. E, kounyela, lè m pran nouvèl la, e lendi swa, kounye a mwen menm m tande se non Obed k ap repete. Kounye a m di Obed, m pran Obed, m pale a Obed, m di Obed, apa m tande yon pawòl k ap pale, se non k ap pale, okontrè pa e se timoun yo, ki premyèman m gen de pitit fi, se yo menm ki di, o papi, ou pa tande yon nouvèl? M di non. M di m pa tande okenn anyen non, li di eben se yon ti remèd pou m ta ba ou, epi pou avan m di w sa m ap di w la. Epi vwala ke m di eben, e gason m yo, ou mèt di m si se yon moun ki mouri, ou mèt di m sa k genyen an. Se lè a yo rale telefòn yo, epi yo ap montre m men foto, men foto, men foto, men foto, men foto Obed, men foto moun ki mouri, yo di se Obed ki tiye l. Kounye a m pran Obed, m rele Obed, m di Obed, monchè, bagay sa a m wè la, èske w konnen l vre? Èske se yon montay yo fè sou w oubyen èske ou konnen l vre? Misye di m non. M di bon, apa yo di ti dam nan se mennaj ou, se ou te rele nan telefòn eksetera. Kounye a misye di m non, li te byen a ti dam nan sou Facebook, men li pa t janm pale avè l, li pa t janm konn ekri avè l, bò isit bò lòt bò. M di se vre, m di wi. Men bagay sa pa ka rete konsa non mwen menm. E podyab, mwen se nèg andeyò m ye. Papa m se kiltivatè, manman m se kiltivatè. Ebyen, malgre m vin nan Pòtoprens, yo mete m lekòl, m vin nan Pòtoprens, men sepandan mwen menm, ou konn ki valè mizè m pase avè nou anvan pou m fè w fè filozofi pou w rive nan degre w ye la. Ebyen, m fè w aprann bakolodè bagay, ou gen lisans tout bagay. Ebyen, ou gen mwayen pou w viv nan men w, m pa kwè ou ta va lage kò w nan bagay konsa. Epi m di, eben bon, mwen m p ap kenbe sa non, m pral chèche mwayen, m pral mennen w lapolis pou al reponn kesyon. Epi vwala ke m pati pou m al chèche yon avoka, kankou m te di w, pou akonpanye m. Men, avoka m vin jwenn yo, yo tèlman ap mande m lajan chè, se vle di mwen menm m tou pa kapab e abòde yo, kounye a m nan, e m pa t gen kòb nan men m tou. M pa gen kòb. M razè, enben nan penpennen ti kòb, penpennen ti kòb, wè si m pa jwenn pi piti mèt on 500 dola pou m ta demare toujou. Enben lè madi vin pase, mèkredi vin rive, ebyen, se jis mèkredi aprèmidi m jwenn on moun ki di konsa ke l ap prete m on 1000 dola pou m demare, pou m demare. Epi vwala ke nan menm mèkredi sa a, nan mèkredi swa, e moun nan ap pote 1000 dola a ban mwen an, li poko menm pote l menm, epi se konsa nèg debake lakay mwen, m wè 2 nèg debake lakay mwen, yo vini yo pran misye, yo ale avè l. Men mwen 2 nèg yo m pa konn si se Pyè, si se Jak. Ebyen vwala ke mwen tou, yo desann, kounye a mwen m pa ka di anyen. M pa ka di anyen lè m wè yo debake, yo oblije m. Tout sèl sa m te di yo, m di misye, pitit mwen wi misye, mwen papa misye wi. Epi nèg yo di pè ou pa bezwen okipe w non, e misye nan men nou. Epi vwala ke se konsa m tande, annapre m tande Sen Jozèf. Kounye a lè l vin jou nan jedi maten, e nan, èske se nan jedi maten? Èske se nan jedi maten? Ann vanse, ann vanse. Jou yo pa enpòtan. Ann vanse pou nou ka konnen kisa. Èske se nan jedi maten? M pa, m pa, alò la, pa gen pwoblèm. Ok, ann ale. M pa konn si fè, m pa konn si m fè erè, men gen lè, wè, gen jedi maten. Se te jedi maten. E lè jedi maten, lè m rive Sen Jozèf, vrèman, mwen jwenn misye anndan. Se lè a yo di m se Babekyou ki te pran li, bagay sa yo, e arete l, e fè foto avè l, tout bagay, epi yo mennen l Sen Jozèf. Alò, sa se di yo di m, paske mwen menm, m pa la, m pa konn Babekyou a si l wouj, m pa konn si l nwè, men m tande non an sèlman. Epi vwala ke lè m rive Sen Jozèf nan jedi maten, epi se lè a m ap aprann e se mesye yo te pran nan ki mennen Sen Jozèf. Kounye a lè nou rive nou pot manje ba li, ebyen kounyela, e annapre, nan vandredi swa, yo di m yo te mennen l, swa jedi swa, bon m pa fin byen konprann non, paske tèt mwen tèlman chaje, m pa ka byen sonje jou a egzakteman. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ann ale. Men kounye a la, yo mennen l DCPJ. Kounye a se lè m pouswiv li, kounye a lè m ale nan ti pòs Sen Jozèf, yo di m yo mennen l ponpye. Kounye a, men se nan radyo m ap tande, e di li DCPJ. Kounye a m pa menm pase nan ponpye ankò, m tou monte dwat DCPJ. Lè m rive DCPJ, mwen jwenn li vrèman DCPJ. Kounye a se lè sa, mwen rele avoka a, avoka a vin jwenn mwen, epi pwosesis la kòmanse. Men, kòm se kesyon sa ou te premye poze m, e mwen te avèk mèt Julio, mèt Willo, vandredi. Samdi. Samdi. Èske se pa samdi, samdi, samdi. Wè, samdi. Mwen avèk mèt Julio samdi. Èske se samdi vre? Samdi, dimanch, li pa t la. M t avèk mèt Julio samdi, dimanch. Non. M t avèk Vandredi, samdi. Se 3 jou. M a mèt Julio vandredi. Ok. Ok. La kounye a. M a mèt Julio vandredi, samdi, dimanch. Ok. Premye eleman enfòmasyon an, se ke ou pa mouri, ou la, ou ap viv ki kote? Ou abite ki kote? Se Ri Sen Maten, non? Mwen, Ki kote ou abite? Se Ri Sen Maten? Mwen menm, m abite Ri di Pèp, anndan koridò prizon fanm, riyèl Aimé Césaire. Riyèl Aimé Césaire, nan ang Ri di Pèp. Pou fin desann, pou fin desann, pou fin kite lakwa, janbe Ri dè Ranpa, w ap jwenn kote Ri di Pèp bout la, epi w ap tou jwenn koridò a la.